Frè m ak sè m yo, ankò yon fwa, bonswa. Semèn sa a, mwen pa t ap rekòde, paske gon lanmò nan fanmi mwen. Doktè Esther Brutus ale rejwenn fanmi e zansèt li. Doktè Esther Brutus se te mari kouzin mwen, Rita Brutus ki te mouri ane pase, e ane sa a, Doktè Esther Brutus ale li menm li travèse. Men, paske lè yon moun gen yon commitment, ou di w ap fè yon bagay, fò w kenbe l kanmenm. So m di, menm si se de twa mo m ap di, briyèvman, m ap di yo kanmenm, menm si m p ap rete anpil avè nou. Ebyen, sa m vle di nou jodi a, nou pa ka give up, nou pa ka lage batay la, fòk nou kontinye jiska viktwa final pou nou konnen ki otè entèlèktyèl krim odye sa a ki te fèt sou prezidan Jovenel Moïse la. Se poutèt sa, mwen fè videyo a kanmenm, epi pou m pale un petit peu de Doktè Brutus. Mwen konn Doktè Brutus lè m te gen 20 tan. Un homme aimable, gentil, de tempérament doux, qui aimait tout le monde, qui aimait la vie, la musique, les belles choses de la vie, un bon père de famille, un bon mari, un bon cousin, un bon frère. Doktè Brutus pa t konn amenaje ni tan l, ni lajan l pou l ede moun ki pli demini. Li te ka 2, 3 zè di maten, y ap pote yon moun sou pòt bay Doktè Brutus pou l pran swen. Li pa bezwen konnen si yo gen kòb, si yo pa gen kòb. Pòt Doktè Brutus toujou ouvè pou moun ki nan bezwen. Ke nanm ni repoze an pè, ke l fè yon bòn travèse. Pandan ke n ap moun ni an, antèman an ap fèt lendi, alò m pa ka ret anpil, paske e kè m pa a lajwa, se poutèt sa mwen pa ka diskite de bagay ki pi pwofon semèn sa a, paske fò m al selebre vi Doktè Brutus avèk pitit yo, paske kouzin mwen menm avè m te tèlman pwòch e ke mwen vin tankou timoun yo, fò m sipòte yo, fò m la avè yo. Alò, m ap di nou mèsi, m ap di tout moun ki soubskri, m ap di tout moun ki renmen, ki like, ki fè kòmantè sou videyo ke m konn upload yo, m ap di nou mèsi, mèsi anpil. I love you all, je vous aime tous, mwen renmen nou tout. Ke Bondye lavi an beni nou tout byen beni. E ke Bondye pote soulajman pou moun k ap soufri yo an Ayiti, moun ki pèdi fanmi an Ayiti. M pa bliye nou, nou nan priyè mwen. Alò a la pwochèn, semèn pwochèn, m na retounen nan fè videyo nòmal nou. Mèsi. Pwoteje tèt nou avèk koze Delta variant la ki soti la a, avèk koze pandemi an. Mwen renmen nou tout. Bye bye. Be blessed and stay well.